Bonjou tout moun, se yon plezi pou nou avè w ankò yon fwa sou chanèl Guy Wewe a, sou platfòm Guy Wewe Radio a. Nou toujou nan social media room Guy Wewe Radio a, kote ke n ap resevwa pèsonalite, kèlkeswa sa yo genyen pou prezante, pwodui, sèvis, lè n ap pale de pwodui, n ap pale de petèt mizik, kèlkeswa sa w ta genyen. Alò, n ap kontinye avèk seri de entèvyou ke n te kòmanse avèk youn nan aktè ki jwe nan film The Mistake of My Life, nou te resevwa sou plato nou resamman, Tonton Dezirab, ki li menm se youn nan aktè film sa a, ki se komedyen, ki te vin pale de film sa k ap sòti le 25 novembre à venir à l'hôtel Marriott à Port-au-Prince, Arthur Jour. Donc l'admission est à 1500 goud. Donk li te vin pale n de wòl li nan film sa. Men malerezman entèvyou a pa fini. Entèvyou a pa fini pou la senp e bòn rezon, nou konnen paralèlman nan menm film sa, genyen yon lòt komedyen ki jwe nan film sa. E lè n t abòde rapò Jesifra ki se lòt komedyen e Dezirab ki anndan film sa, enben Dezirab pa t ditou an mezi pou l te pale de sa. Mwen menm pèsonèlman m te twouve sa yon ti pe anòmal, si n ap pale de Jesifra, yon nèg ki make la culture haïtienne, se yon komedyen, li te enpòtan pou n te envite l pou l non sèlman pale de film nan, men osi gade kijan nou ka etabli laverite sou yon evantyèl pwoblèm ki egziste ant li menm e Tonton Dezirab. Jan n te anonse l, nou gen avè nou Fernel Valcourt Jesifra, ke anpil moun konnen. Kòman w ye? Byenveni. Se yon plezi pou nou gen w nan emisyon an. Mèsi. Non pa m se Fernel Valcourt, kòm ou te di deja, alias Jesifra Lestomak, le numéro 1 de la comédie haïtienne. Ebyen, pou m ta di w, Guy Wewe, se yon plezi pou mwen pou m sou plato sa jodi a pou nou pale kèlke ti koze. Kòman sante a ye? Trè, trè byen. Sa fè kèk jou? Bon, sa fè kèk jou ou pa tande mwen, men ou konnen nou gen anpil pwogram n ap jwe, tanto an pwovens, aletranje. Tankou tou dènyèman la, 20 avril, vandredi ki te 20 avril, nou sot jwe nan, a Pari. A Pari. E nou te jwe, de soti nan Pari, nou te vin al jwe Etazini. Nan North Miami Beach Performing. Aprè sa, nou back Ayiti, nou t al jwe nan nò peyi Dayiti, si se lakay nou. Aprè sa ankò, nou te jwe Pòdepè, nou jwe toupatou, tout kote moun ap mande nou, nou t al jwe. Men, sa ki lesansyèl la, nou vin pale de gwo fim sa ki pral sòti la. Non, men se vre, ou vin pale de li, men nou pa ka kite w pase konsa, gen jèn, gen moun tou ki se fanatik ou, ki ta renmen gen ti detay, se vre, se pa lentèvyou sou Jesifra. Jesifra deja, se konbyen tan de karyè nan la komedi? Bon, nou gen plis de 25 an de karyè pwofesyonèl. Tout moun konn sa deja. Bon, m pa bezwen di, si m al di m se komedyen nimewo 1 ayisyen, se pleyonas, se tout moun ki konn sa deja. Ebyen, fò m ta di w ke nou toujou ap bouje, moun toujou renmen nou. Semèn k ap vini la, nou pral jwe Gwadloup la, 10, 11 novanm 2018 la, la, nou pral frape, epi nou pa gen dèyè pou chita, nou toujou ap frape pasi pala. Trè byen. Fò m tou di w, si gen moun k ap pale, ta ka di kèk bagay, nou menm se franchi n ap franchi. N ap franchi, nou p ap gad dèyè. Nou p ap gad dèyè. Egzakteman. Jesifra, ou fè ti kout pafwa nan mizik tou, gen de pafwa konn ou fè ti chante nan sans pa w, menm si se pa yon karyè. Wi, ou fè ti afè pa w. Komedi mizikal. E jodi a, ou nan, m pa pale jodi a, ou nan film, paske pi gwo siksè w menm kòm komedyen, se yon film nou ka di konsa. Se yon film ayisyen ki te rele Kraze Lanfè. Kraze Lanfè. Egzakteman. M vle di se pi gwo siksè w, se yon klasik. Wi, egzakteman. Bon, lè w ap gade film sa, gen lòt toujou, men nou pa chwazi fè film avè yo. Bon, se te yon bagay ki te. Ou konnen m gade bagay sa omwen 20 fwa. Waw! A bon, si w gade 20 fwa, se ke l te bon vrèman. Wè, non, men se vrè, tout moun ap pale de bagay sa. Kraze Lanfè ki te genyen e plizyè pèsonalite ladan l, tankou, kòman il s'appelle encore le monsieur ki travay a. Konpè Filo te ladan l. Te gen anpil. Jodi a si w bezwen wè jenès Konpè Filo, se nan Kraze Lanfè. Se nan Kraze Lanfè pou ale. Men aparaman ou pa twò chanje ou. Non bon, ou konnen, nou te kòmanse bonè tou, nou menm. Nou te kòmanse, m ap jwe teyat lontan, depi a 15 an n ap frape. Ou konprann sa m di w la? Gen anpil moun, bon, nou te fè siksè a twò bonè, se sa k koz gen moun ki pa wè nou, k ap di kèt, genlè misye pa p granmoun. Epoutan manti, nou te kòmanse kòmanse trè trè bonè. Trè trè bonè. Egzakteman. Alò, pou m pale de fim, se pi gwo siksè w, se yon fim li ye, paske li gen yon istwa, se pa yon kou metraj, se yon long metraj, yon long metraj. Dire anviwon 1 è, plis. 1 èdtan edmi menm. 1 èdtan edmi menm, donk se yon long metraj. Jodi a se yon lòt long metraj ki pèmèt ou vin sou plato a la, se The Mistake of My Life. L'erreur de ma vie. L'erreur de ma vie. E pitit pa w ki se Lefait Valcourt. Lefait Valcourt, misye, se li ki reyalizatè, pwodiktè osi de ce long métrage, e ou se aktè. Avèk ki santiman? Nou se yon aktè, epi tou, nou ba lide pa nou tou. M se sanse PDG fim nan, m se yon DG. Wi. Alò, avèk ki santiman jodi a ou kòmanse nan komedi epi jodi a w ap travay ak pitit gason w? Bon, men se yon plezi pou mwen. Se paske m te travay pou sa. Ou konprann? Ki fè ke jodi a nou ka ansanm, n ap frape djanm djanm. Ou konprann sa m di w la? Donk lè l te rele w, se te avèk yon plezi pou w te patisipe. Men oh, mezanmi, poukwa pa? Kontribye, ok. Se tèt ansanm pou ki fè tout bagay mache, ou konprann? Yeah. Alò, fim sa gen plizyè moun ladan li, jan ka di Bien-Aimé, gen Flanel Valcourt, pitit gason ke n pale de sa, genyen Avenita Valcourt, m pa gentan di nou kiyès li ye. Lè n ap resevwa l oubyen nan grann premyè la, m pa gentan di nou, m pa konn si se sè Lefait Valcourt li ye, m pa konn si se te kouzin li. Non, e kouzin tonton bèlmè fanm frè l la. Se madanm li. Genyen. Alò, pale n enpe de wòl ou nan fim sa. Menm jis avan nou rive sou pwoblèm Tonton Dezirab la yè swa, ki vrèman on ti jan deraye la a, k ap pale on ti jan dwat e goch selon pou mwen. Pou mwen menm, m pa t dakò jan l t ap pale de ou, men jis avan nou rive nan dosye sa, ki wòl ou jwe nan fim sa? Bon, se mwen ki jwe wòl, bon, wòl m jwe nan fim nan, m jwe wòl mon konpè. Ok. Dezirab. Bon, fò m toujou ka lonmen non misye, paske misye, m ba l anpil respè l. Poukisa m ba l respè l? Paske misye konn ap kopye sou mwen anpil. Pafwa misye konn pran bagay mwen, defòme li, li fè pyès, ti pyès li. Sa vle di, lè nèg la ap kopye sou ou, se yon pi gwo sèvis li te ka ofri w. Ok. Ou konprann sa m ap di w la? Ebyen, epi yonn nan rezon, m jwe mon konpè Dezirab. Pitit mwen te rele m pou sa. Epi ankò, kote ke mwen menm tou, m gon pitit gason m ki antre Ozetazini, epi li menm, li pa chwazi lòt kilti, li chwazi lòt kilti amerikèn nan, epi mwen menm, bò kote pa m, epi misye al, bon, antouka, sa w n ap di la, li twò kèt la. Wi, wi. Donk, se, Chay la, se vrèman le 25 novanm, nan Marriott Hotel, kote grann premyè a pral fèt. Sa vle di se la n ap tann tout moun pou al wè kokennchenn evenman sa. Èske se Fernel Valcourt ki nan fim nan oubyen se Jesifra? Les deux? Se Jesifra. Jesifra. Jesifra kanmenm. Pèsonaj sa. Se pèsonaj la. Le numéro 1 de la comédie haïtienne. Trè, trè, trè byen. Alò, ou pale de wòl ou nan fim sa, ou se konpè Dezirab nan fim nan. Dezirab te sou plato nou, misye fè yon deklarasyon ke petèt m ka. Ki deklarasyon misye fè? M ka envite w gade yon ekstrè rapidman, pou ou menm ki t ap gade. M t ap poze misye yon kesyon sou ou la. M ta swete w gade ti ekstrè sa a. Sou entènèt la ka gade flyer la, gen plizyè gran pèsonalite ki nan fim sa, long metraj. E gen Jean Cardy Bien-Aimé anpil moun konnen, genyen Sifraël, genyen Jesifra, men sa k pi enpòtan nan kesyon an, se nou konnen Jesifra kòm komedyen, ou menm se komedyen, nou pral vini sou sa. Non, men lè w ap pale de mwen, w ap pale de yon komedyen entènasyonal. Waw! Alò, non, men se si, nou pral rantre nan rapò sa. Alò, ou gon ide? M gon ide kanmenm, paske misye di w ap pale de komedyen entènasyonal. Misye di l ap pale de yon komedyen entènasyonal. E aparaman. Epi li pa vle lonmen non m tou, li di li p ap lonmen non m. Misye di li p ap lonmen non w. Bon, li p ap pale de ou. Pou afè lonmen non an, gon bagay pou wè tou wi. Gon level on non monte, gen nèg ki ka pè lonmen l. Ou konprann sa m di w la? Men ki rapò w gen ak misye? Ki, kòman, èske, bon, nou rankontre sou plato, se sou nou jwe ansanm. Men avan sa menm, ki rapò nou te genyen? Nan fim nan, misye fè m, nou te, depi avan fim nan menm, nou te gen rapò, pa egzanp, tankou gen de fwa m konn soti ann Ayiti, m al jwe nan Studio 183, m al jwe nan North Miami Senior High School. Misye konn ap mande m pou l jwe an leve rido. Ou konprann? Epi m konn bay chans li. That's it. Epi. Non, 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 non. Sa vle di w ap di m ke ou te konn epole misye? Èske ou konn aksepte? Bon, si m di w an leve rido. Donk ou konn aksepte jwe a misye an leve rido? Wi, m konn aksepte jwe avè l, paske poukisa? Nou tout se Ayisyen. Imajine w podyab mwen l ap monte, epi se mwen l konn ap kopye sou li. Se nòmal pou m ba nèg la chans li, paske Avan mwen te gon lòt e aprè mwen ap toujou gon lòt. E jodi a, ki jan w konprann misye ki pa vle site non? Men èske, bon m ap gade, ou kwè se li ki di sa vre? Non men se vre, se li. Bon m ap gade, m pa kwè se li ki di sa, m pa kwè se li ki di sa. Oh, oh. E kounye a m wè se li vre wi. Donk misye m pa kwè se paske misye pa makiye a, non se misye. Non, non, pa makiye, m konnen misye. Menm lè l makiye ke l pa makiye, nou konn ansanm, li konn ap di monchè se yon plezi pou li si m te ka fè l jwe yon leve rido. Nou fè sa deja nan, gon fwa nou t ap jwe pou dèfen Pè Johnny, ki te gen radyo Pèp Entènasyonal, fè sa. Okontrè menm, bon, lè misye di, bon, se kraze li pral kraze m, epi misye te vin ak yon sèkèy, menm piblik ayisyen k ap koute e nan Miami, l ap ka wè sa vre, li vin ak yon sèkèy bote, epi pandan l ap jwe, epi piblik la di, fè vit fini, nou bezwen komedyen nimewo 1 ayisyen an, fè vit. Nou a m di w sa menm. Bon, antouka, mwen, m p ap, bon, jan misye pale la, èske se vre vre? Kòmsi m ap mande w, èske misye p ap, èske pa nan rèv mwen ye la? Non, paske mwen menm pèsonèlman, m konnen se de komedyen nou ye. Wi, wi. E se sur, rapò nou pa ta sipoze gen pwoblèm, sitou. Se sa m ta di, se sa m ta di, men si mwen menm, paske, di m ki Ayisyen k ap gade Dezirab ki pa jwenn yon ti moso Jesifra ladan l? Donk gade kamera. Ah ben, bon, se sa menm. Bon, ki Ayisyen k ap gade la? La question est posée. Wi. Ki Ayisyen k ap gade la ki pa ta jwenn yon ti moso Jesifra anndan Dezirab? Di m. Donk misye se kopi Jesifra. Ah wi, wè, se duplicata Jesifra. Bon, antouka, mwen, sa. Kisa w ap di misye? Mwen donk, bay misye yon mesaj. Bon, mesaj m ap ba w, Dezirab, e pa tout bagay pou w di, fò w pa bliye. Fò w pa bliye sa yon nèg fè pou ou. Imajine w, nou konn ap, ou konn ap mande m pou jwe avè m. M di, men poukwa pa, bay chans li. Se konsa m ye. Anpil lòt komedyen m bay chans yo tou. Ou konprann? Misye di se yon komedyen entènasyonal. Mwen, tout komedyen m pa gen pwoblèm ak entènasyonal. Misye, aparaman, lè, si, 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 si. Kòman komedyen entènasyonal? Si misye pa menm vle site non e l di l entènasyonal, se si ou se nasyonal la? Mwen se nasyonal la, epi pandan nasyonal la. Enplisitman se sa misye ta ka di. Pandan nasyonal la lòt bò, epi pou wè, se menm entènasyonal k ap di, souple, fè m jwe avè w non man, se yon plezi pou mwen, m t ap kontan wi. Bon, antouka, wè sa, moun yo pral wè sa tou, moun yo pral wè sa pi devan, sitou le 25 novanm. Men m gen lenpresyon si w te konnen w ak misye gen tout pwoblèm sa, te gen tout pwoblèm sa avè w, ou pa t ap jwe fim ak misye non. M pa t ap jwe avè l? Bon, si w te konnen, paske misye fè tout deklarasyon sa, m pa konn si se te paske aprè fim nan, m pa konprann, lè nou fin jwe, li fè tout deklarasyon sa, men poukisa, èske si w te konnen, ou t ap jwe fim nan ak misye, si misye te fè deklarasyon sa avan fim nan, avan pitit ta abòde w pou te jwe fim nan? Bon, men si l te gentan fè l avan. Ou pa t ap jwe ak misye? Ou t ap pale ak misye, ou jwe avè l? Monchè, m t ap pale avè l, epi m t ap di pa di sa ankò, m t ap toujou ka jwe, m t ap toujou ka jwe, paske, bon, se pitit mwen. Fim nan, se li ki PDG fim nan, li envite mwen. Se nòmal pou m rann li resiprosite a, m jwe pou li. Très bien. Konprann? The Mistake of My Life, L'erreur de ma vie, un film à voir avec Jesifra et Tonton Désirable, Jean Gardy Bien-Aimé, epi genyen Le Fait Valcourt ki la, LF Valcourt, m ka di l konsa, Le Fait Valcourt ki la. M fon ti pase nan fim nan tou, gen moun ki pa konnen m fon ti pase nan fim nan tou. Ah wè, m wè w t ap byen pase. Alò, m pase nan fim, paske jan yo choute fim nan, kijan yo fè l? Se pa kòmsi y ap fè fim nan tout moun ansanm, non. M jwe sa pou m jwe a, m pa rankontre kras aktè, m pa t konn si Jesifra te nan fim, m pa t konn si Dezirab te nan fim, m pa ko, m poko pale, m pa t konnen si Jean Gardy Bien-Aimé te nan fim. Donk yo jis ba w script la, ou li l, ou choute sa pou choute a. Donk mwen m fon ti pase nan fim nan tou. Petèt na gen pou n wè li nan 25 novanm nan Marriott Hotel. Donk n ap raple admisyon an se 1500 goud. Enfòmasyon, rezèvasyon 38 32 63 60. Il y a aussi le 43 85 03 17 pou WhatsApp, moun ki ta renmen WhatsApp pou gen plis enfòmasyon, piske fim nan va gen pou l tounen an tout peyi a, ou vle rezève, ou vle prepare yon grande première Okap, yon grande première Gonayiv, yon grande première nan yon vil. Donk, ou ka WhatsApp, ou ka rele nan nimewo telefòn sa yo pou genyen plis detay e prepare e chwazi dat ou ta renmen fè l la. Paske lè n di Jesifra, nou di, mwen pèsonèlman, m panse ke Jesifra avèk Dezirab se de pèsonaj ke m ta renmen wè ki kwaze sou yon plato. Ok. E malgre tout sa Dezirab di, m panse misye pral reflechi pou l ta petèt modere oubyen fè yon ekskiz. Korije, fè yon ekskiz bay piblik la. M ta swete sa, paske m ta swete sa, paske m pa panse ke Misye ap aksepte moun pale de li konsa jan l pale de ou a? Bon valè sa m fè pou Dezirab mezanmi. Bon genlè m devèn anpil wi. Chak komedyen ou fè yon bagay pou li epi yo vire. Sa k pase la? Anpil komedyen ayisyen m fè pou yo. Yo tounen ba l pa? Wi, yo tounen. Anpil komedyen ayisyen wi papa. Gen nèg m pa vle lonmen non yo la twòp tou. Ah bon? Wi oh! Sa w ap di la gen lòt toujou papa. Oh oh! Non men komedyen yo konnen nan lari a la gen yo konnen Kako se komedyen, Bicha se komedyen, gen yon pakèt jèn k ap vin la. Bon, monchè, pifò nan yo pran yon ti bagay sou Jesifra. Menm piblik lan ka bay verite a. Bon, pa egzanp, tankou m pa, bon, pa egzanp, kisa yon nèg tankou tonton Bicha pran sou ou? Non, bon, Bicha pran anpil bagay. Bicha menm, menm nan radyo Karayib li te di sa, li di t ap kopye sou Jesifra, men lè l wè l pa ka siye kajou sa, li chanje. Lè fini e mwen ki te fè misye antre Pòtoprens tou. Ah bon? Yeah. Anpil moun. Kòman sa, misye sa? Ou te rele misye vin jwe avè w? Non, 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 e pa konsa. Kòman misye antre Pòtoprens? Eksplike moun yo. Bon, m pa vle di sa la pou parèt anba. Misye, bon, kòman m te fè misye antre Pòtoprens, m pa vle pou tout moun pran sa mal. Pran sa mal. Bon, m pa t vle di l. Bon, si w pa vle di l. Bon, oke, ban m di l. Misye, kòman m fè misye antre Pòtoprens? Se te yon matant mwen ki t ap fè yon premyè kominyon, ki te bezwen moun pou tiye yon kabrit. Sa vle di, yo bezwen moun tiye kabrit la, epi misye menm, m konnen misye konn tiye kabrit, etan Okap, ou konprann, andeyò Okap. Ou di misye? Epi m di misye sa, epi nou antre. Depi misye m antre, men misye sitèlman tiye kabrit la byen, epi yo tou kenbe l Pòtoprens. Matisan bezwen tiye kabrit, rele Bicha. Kafou bezwen, rele lòt kote. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di premye djòb misye se te tiye kabrit. Tiye kabrit. Misye te konn fè ti komedyen la lontan, ou konprann sa m di w? Men aprè, li te konn tiye kabrit, sa aprè, bon, li vin plis nan fè komedyen, montre l epi ba yo. Epi misye vin degaje men se te kabrit misye te konn tiye anvan. Alò, avan nou fini entèvyou. Se bon bagay pou di moun tou. Non, nou pa di l. Sa yo bagay sekrè. N ap koupe sa. Alò, bagay ki enpòtan m ta renmen poze w kesyon. Dènyè kesyon m ta renmen poze w piske w se yon veteran nan kesyon komedi ann Ayiti jodi a. Nou ka di ke gon nouvèl jenerasyon k ap pran nesans, yon lòt fòm, pa yon lòt fòm, paske finalite a se fè moun ri. Wi, komedyen. Bon, gen atis Panch, gen Chichi, genyen Matyas, genyen Sexy. Èske ou konn jèn sa yo egziste, ki pran nesans atravè lè rezo sosyo? Bon, wi, kanmenm. Ki ap fè ti videyo poste pou fè moun ri? Wi, kanmenm. Menm wè pitit gason ladan. Nan nivo pa yo tou. Ou konn pitit gason? Wi, tankou dezyèm pitit gason mwen, ki se Fedlin Valcourt tou. Wi, li rantre nan bagay sa tou. Men, ou konnen, yo te nan nivo pa yo. Paske yo manke, yo manke, kòman m ta ka di sa menm? Yo manke pran, yo manke atè a. Pa egzanp, ou konprann sa m ap di w la? Oh, yo anlè. Yo anlè, sa vle, lè m di anlè a. Ok, m konprann. Kòman sa m di w la, nenpòt moun ka gade, gade, men lè y ap pral jwe, se pa menm repons lan. Èske w pa panse yo pa ka fè komedi andeyò de anviwònman, paske yo grandi nan yon jenerasyon smartphone, yon jenerasyon e un peu évolué, ou menm ou son peyizan, nou ka di l konsa? Non, se pa pou di, wi m son peyizan tou, men m penn e depenn la reyalite ayisyèn, ou konprann sa m ap di w la? Tankou nèg la ki k ap fè yon 2 minit ou 3 minit sou rezo sosyo, misye gen dwa gade yon bagay afriken fè tankou Dezirab, Dezirab fò nan sa anpil. Veye yon bagay yon moun fè, tankou pi fò bagay ou wè Dezirab fè, al gade yon bagay yon fim afriken, ou konprann sa m ap di w la? W ap wè l la, w ap wè l ladan l. Pa egzanp, si yon afriken fè yon ti bagay la, yon de twa minit, epi Dezirab defòme l, li fè bagay pa l, swiv yo pou wè. Sa vle di mwen menm, se son, mwen menm piman orijinal. Donk ou menm ou kreye? M kreye, egzakteman. Ou kreye de bagay. Bon, sa k pase, se sa k fè m dire konsa sou beton an. Li pa fasil pou yon nèg gen plis de 25 ans de carrière professionnelle sou beton Ayiti an. Lè m di sou beton Ayiti an tou, tanto m jwe Gwadloup, Matinik, Giyàn, eksetera. Era, Etazini, Kanada, Pari. Ou konprann? Sa vle di, Tankou tou dènyèman la mwen menm, Panch te la tou, Chichi te la. Nou t al jwe a Pari. Nou t al jwe a Pari, men lè n rive, mesye dam sa yo jwe prèske anleve rido. Ou konprann sa m di w? Epi mwen, se mwen ki klou sware a. Jesifra, le clou de la soirée. Non, men li klè, li klè. Epi, egzakteman, m kenbe dezèdtan edmi, twazèdtan ap fè moun ri. E l pa fasil tou pou yon nèg ap kenbe yon piblik pandan dezèdtan ap fè l ri. Non, li trè, trè, trè difisil. San moun pa leve soti di, a, okontrè, moun nan rete la, ap gade nimewo 1 komedyen ayisyen an. Mwen menm, m remèsye Bondye pou don sa, yon sèl bagay, m toujou ap mande l anpil sekirite pou sa, paske nou gen anpil jalouzi pou li. Ou konprann? Se sa k fè ke bò kote pa nou, bon, antouka, sa yo n ap di la, m di se twòkèt lan. Vrèman, chay la, se le 25 novanm, nan Marriott. W ap la, tout moun ap la, m espere ke. Wi, tout moun ap la, Jean Gardy Bien-Aimé, e Avenita Valcourt, Lifèt Valcourt, epi tou, e Tonton Dezirab ap la tou. Ou konprann? Mwen, m gen dwa lonmen non l, paske se yon nèg ki rann mwen sèvis. W ap salye misye? Bon, m ap salye l kanmenm. Se sèl si l pa ta vle pran nan men m, m ap tou di anfòm, gason m. Mèsi lefètke ou fè yon gwo travay pou mwen. Ou konprann? Se yon gwo travay misye fè la pou mwen. Kontinye sipòte, kontinye pale de ou, se sa w ap di misye? Non, sa vle di, lè yon nèg ap kopye sou ou, se yon gwo, pi gwo sèvis li te ka ofri w, wi. Yon gwo sèvis l ap rann ou, kopye sou ou. Ou konprann? Se yon onè, se yon respè. Ou konn sa k fè yon nèg kopye sou ou tou pafwa? Se pafwa ou gen yon level ou monte, sa w ap fè a, li pa ka fè l, li pa ka jwenn li, l ap eseye pase nan yon wout, nan menm wout avè w pou l. Egzakteman, pou l ap swiv ou, pou l wè si m ta ka di konsa, si m ta ka di, mezanmi, ou konn sa ki pase? Sa vle di an jesifra. Ou konn sa ki pase? Epi li menm tou, a vwa pa li di, mezanmi, ou konn sa ki pase? Ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di, bagay yo. Tankou lè Jesifra ap pale, mwen, m ap pale la konsa, men ou wè bagay la, son Li natirèl. Tou natirèl. M ka chanje la rapidman, rapidman, m konn a di, ou fè m pase pay la priyè, kòche jenou, bra ouvè, dlo nan je. Ou fè m pase pay jiskè m donnen gwo chouk doulè. Lamizè vouzan! Mezanmi! M pa ka pa ri. Ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di mwen se Fernel Valcourt mwen ye, men kanmenm ou wè m ba w vwa Jesifra rapid, san ke m pa fòse, san ke, ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di piblik ayisyen an aklame m kòm komedyen nimewo 1 ayisyen. Se pa pou di ke se fòse, m pa fòse pou anyen. E piblik la wè kisa l vle tou. Fernel Valcourt, nimewo 1 komedyen ayisyen, san fòse. San fòse, epi rapidman m chanje. Pa egzanp, gen dwa m ap pale avè w la, m di Guy Wewe anfòm. Fernel Valcourt, Guy Wewe anfòm. Guy Wewe anfòm. Epi Jesifra menm di, Guy Wewe, e la sante? Ok. Bon, merci. La grande première du film, mesdames et messieurs, je vous le rappelle, c'est pour le 25 novembre à Marriott Hotel, Fernel Valcourt, Jessifra, Tonton Désirable, Jean Corvens Coursier, LF Valcourt, et puis Avnita Valcourt, et puis Jean Gardy Bien-Aimé. Guy Wewe, yon ti pasaj tou piti pou li menm, pou fim sa, grande première, 25 novembre, Marriott Hotel, 1500 goud à l'avance, WhatsApp, nimewo telefòn sa, m konn, ban m bay WhatsApp la pito, paske m konn anpil moun gen WhatsApp kounye a, se 407 967 87 52. Mete plus 1 devan, plus 1 407 967 87 52. Merci, c'est un plaisir. À la prochaine. À la prochaine. Rendez-vous 25 novembre, Marriott Hotel pour la grande première du film. Ok, mwen, mon dènye bagay m t ap tou di piblik lan, m ap tou di Désirable, pa janm bliye grenn lapli ki leve mayi w. Pwen final. À la prochaine tout moun. Préparez-vous pour une nouvelle invitation au cinéma. Gen de erè yon nonm fè nan lavi, ou pa ka repare. L'erreur de ma vie, parce que tant qu'il y aura des hommes, il y aura des leçons. Ou son menteuse. Wi, ou ka di, le mal est déjà fait, que la vie continue. Avec des visages que vous connaissez. Oh Bondye, gen pitye pou mwen non! M gon dènye zèl kat m vle jwe. Te mande Bondye franchman, m gen dwa fè Tony depeyize, fè l bliye isit lakay ou la. Des talents que vous appréciez. Sou latè gen moun ki ka fè sa w di m nan la wi konpè. Exactamente. L'erreur de ma vie, qui réunit Avnita Valcourt. What have you done, Dad? Èske gon bagay m pa konnen? Please talk to me. Jean Gardy Bien-Aimé. Èske w antrav? I call the police for him. Jessifra. Hier c'est du passé. Aujourd'hui c'est un cadeau. Lufette Valcourt. Santiman m gen pou ou a pa ban m dwa sa. Tonton Désirable. Men se avè m w ap dòmi. Les meilleures leçons de la vie, c'est dans les moments les plus durs et à partir de nos pires erreurs que nous les apprenons. Freeze! Men fòk ou gen kran tou pou frape lestomak ou 3 fwa pou di c'est ma faute. Li twò ta. Non. Li pa twò ta. Li pa janm twò ta. L'erreur de ma vie, une réalisation de Lufette Valcourt. Tant qu'il y aura des talents, il y aura du cinéma. Basket. Hors-jeu! Ki hors-jeu sa? Kòman hors-jeu a? Cela signifie un joueur est hors jeu lorsqu'il arrive de la ligne de but adverse que le ballon ou hors jeu. Sa e football men ki bagay? 25 novembre, 6h30 du soir. Billets 1500 gourdes à Marriott Hotel.